manje pati, mwen. M ap fè ti bwa. Ou chanje pati? Ou koken ou menm. Hey, timoun. Wè m pa tande manman m ditou nan lakou isi. Li pa al fè yon travay pou ou? Toutan, toutan e mwen menm k ap kwit manje, ou menm ou pa itil anyen nan kay la ditou. Kilè w konn, depi kilè w kwit manje? Manman w te ba l yon kèk kòb pou l te achte bagay pou ou? Toutan e mwen k pou moute chodyè. Bon, chak jou m wè e nan jwèt sa w ye, kilè w k moute chodyè? Ah, pitit mòpyon m ap jwe. Hey, m sanble gen mòpyon tou wi. Ou koken ou menm. Ou menm, gen pase w. Poukisa tout bri sa yo? Sa k te genyen? W ap vin mande sa k gen la. W ap parèt ak demon, w ap vin mande sa k te genyen. Sa k gen la, Khadija, poukisa tout diskisyon sa yo? Manman m ap pale avè w. Depi maten m soti, depi maten m soti, ou kite m nan kay san manje, kounye a w parèt ak demon, w ap vin mande kisa k genyen. Ou pa gen mari, ou pa gen mari. Se pa yo kite bèl la Khadija, pou se pa ou menm. E pa mwen, non manman m pa ka di m gen nonm, paske se pa mwen ki te vin lonje peyi a, li pa t konnen, li pa t konnen fò m te Depi lè l nan nonm nan m pa konprann li nan kay la non manman. Depi lè l nan nonm nan m pa konprann li nan kay la. Ou genlè konn w ap bat mwen. Sa w te konprann? Alèz. Cheve m pale nou wè m pral sòti la, m pral anndan, m pral met rad sou mwen, m pral sòti, m pral fè yon 4, m ap kite nou la. Ou menm m konnen w m ap jwenn avè w. Sa e nan mouda w. Sa e nan mouda m, enben w a konnen. Kadja ko bèl. Ok manman. Ale, m pran gou deja, ou vin la ou vin nève m la. Ou te dwe ale deja. M ap vini. Ale, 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 va. Respekte manman m nan. W ap toujou lòbèy manman m pa respekte manman m. Manman kisa? Bon pa respekte, e pa li te fè w. Sa yo k manman. Wè, gade l. Voye l ba mari l, voye l ba mari l. Sa ka. E mari l ki bon pou li. Voye l ba mari l. Sa w te konprann? Voye l ba mari l. E mari l ki bon pou li. Ou konn koko pwason m ap ba mari w. Oh, pitit wè kote w wè m ye la. M la jis pou m fè pitit e pou m gen mari. Sa w te konprann? M pral lakay mwen m kite fye kay. Souye mwen te manman w. Ou te manman m kisa? M pral lakay mwen m kite fye kay ou a dlo ladan. Kote m tout an di menm. E pa santi w gen bezwen? Kòman m pa gen bezwen m nan? Mwen m lage lè la. Ale, ale, ou gen pou soti wi, ale, ale, ale. M ap vini m ap kite nou la, men senpleman veye pou wè sa l ap fè. M pa ka wè w nan kay la, ale. M ap pase kout twa viza sou w, m ap kite l voye je sou nou. Ale, ale, ale. M ap vini kòm m te di nou deja, m pral fè 4 la, m p ap tèlman rete non, m ap vini tande. Ok, ok. La m ap vini. Sa w te konprann? Ale, ale, ale. Bon, vwazen Zazou. Vwazen Landy, kòman w ye? M anfòm, e kòman w ye la? Ah, m pa pi mal non. Mwen pa tande w depi maten. Ah, ou konnen, m leve la, m ap fè ti spò, m ap fè egzèsis. Oh, tèt chaje. Sa w konnen m vin di w la? Ou genlè pral pati? Wi, m pral pran lari an la wi, men m pa pral fè anpil tan non, m soufri m prale fè yon kat elektoral epi ou konnen m ap kite timoun yo nan kay la, ou konnen yo dezòd, m ap kite w pou voye je sou yo, mwen sitou pou Kasou. Ou konnen Kasou toujou nan pwoblèm a medam yo, e mwen menm li soti pou l bat, m pa byen valè pou lòt timoun yo. Epi m konn ap swiv bagay yo. Tèt chaje, m fè w konfyans wi. Anben ok. Eben dakò vwazen m ap vini. Dakò. Dakò. Kèt! Vwazin nan kite yon misyon nan menm mesye. M genlè bliye misyon an. Bon, m al voye je sou timoun yo. Jan m te benyen Kasou. Epi tou l di m voye je. M gen de grenn je sèlman l di m voye. Mesye, vwazin nan genlè pa renmen m vre. M pral voye je pou ou. M pral fè travay pou ou tande. Manzè Kasou. La rèd. Sa k gen? Sa k gen ap twazyèm nan la. L ap konn rete la rèn ou te ye. W ap vin rele m la rèn nan. M konnen w wi. Kiyès ou ye? Yo ap pale a vwazen an. Sa k ap fèt la pa timoun? Kite manzè a pa timoun. Timoun ou ye w ap pale nan bagay. La, la son vagabond mwen baz. Ayo, monnen an pou ou. Ok, mèsi. Mèsi vwazen. M ap vini wi. Sa mwen. Jan ti gason sa tripotay, li se yon tann nan manman m pou lal di manman m sa wi. Ou konnen w pa konn espere pa tchouko a ou menm. E pa vre sista? Nou gen may twòp pou mwen. Nou pi fò, nou pi fò. Bon sista men, ou t ap mande m si m te gen mennaj, pitit mwen pran chay la pou m pran mennaj la. E li menm sa? Wi pitit men. Bon li la avèk vwazen m di menm sa. Ou pa konn tè nèg la, nèg la gon pèto pitit nèg la anfòm. E sa ou renmen? Enben, gason nou pap ka rete ap diskite sou tab la non. Sista, Si nou pa ban m lajan, m ap di sa. Oh, oh, pitit, ou konnen, pitit. M ap fèmen bouch ou, tande, sista. Men ok, sista. Bon, men vwazen ap ba w on bagay. Kenbe sa nan men w. Fè vit, wi. Ti kenbe la mwen. Avan m sou kabann vwazin nan. Fò m ale wi. Nou fè on bèl gòl jodi a wi. Oh pitit, bagay la te trè bon. Nou menm pa tchouko al achte yon bwè la, nou konnen nou pap menm jwenn bwè sa ane sa. Pitit, anben fò m ale la wi. Pase m pral parèt la pitit. Ou vwazen. Zazou avèk Kasou. Zazou al pipi dèyè a, m pa wè kot Zazou fè. Zazou pase m nan tenten, l voye m al achte yon bwè, l konnen m p ap jwenn li menm. Epi l voye m al fè kòve nan lari a. Ki bagay sa a? Ki bwè l te voye al achte la? Bon, ou te konn ki bwè a, Ragaman, li voye m al dèyè l, li konnen m p ap jwenn li. Nan ane sa m p ap jwenn li, li konnen m p ap jwenn li nan ane sa. Li konnen antre bwè a, li konnen antre l. Ay kaka l voye m al fè. Lè fini tou, ki ba yo fè? Ki ba yo fè? Ki ba yo Zazou fè avèk frè m nan la? Zazou al pipi, m pa konnen, m pa konn kot Zazou. L al pipi, dat m soti la, men pipi sa, ki pipi l ye? M pa konnen, m pa konn kote l fè. Pipi sa on fil kasèt. Bon, sa w pale konsa, hein? Non, fò m konn ki bò sè m nan ye. Li, Zazou voye m al achte on bwè, l konnen m p ap jwenn li. Li voye m al fè kaka nan lari a, li konnen m p ap jwenn bwè a, epi m annik vire l soti a sè m nan. Bagay sa, li pa t ka pase konsa. M pa t wè l sot la ansanm, m pa konnen. Li konnen m p ap jwenn bwè a. M pa konnen. Oh! Oh! Sa k te gen la? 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 Kisa k te gen la? Non mwen voye m al achte yon bwè li konnen m p ap jwenn li. An e sa l al fè anndan? Mwen pa t konnen e pran mwen te. M te gentan wè sa wi. Sa k fè w t ap bat manman m deyò a la? E pase nou te nan menm nonm? Dakò. M te wè sa wi. Bon m te wè w t ap bat manman m. Kòman m ap bat manman m nan? Ou te wè ou t ap bat li. Bon kisa w wè m sot fè? Wè ti figi m byen fre, m byen anfòm. Non. M byen kanpe. Kisa w wè m sot fè? Bon ou chifonnen, kisa w sot fè? M chifonnen pa wè? Chifonnen. Ou pa wè w chifonnen, mwen m wè w chifonnen. E vre? Wi. Vwazen an sot chifonnen w. Li sot chifonnen m. Vini m ap di la pou ou. Ou konn m ap di la pou ou. Sa w pral di manman? Sa w sot fè a? Kisa m sot fè? M pa konnen sa w sot fè a. Ou konn m pa pral di manman sa ou. Pitit w ap antrave m. M ap antrave w. Non mwen ou mare konplo a nonm mwen ou fè la, ou voye m al achte yon bwè epi w ap vin bay. W ap konnen. Sista. Bon, ok, ok, mon pitit. Tann dat sa. An Bèlin, e sa k te gen la? Ou te byen konn sa k t ap fèt la, epi ou t ap vin di m ou pa konnen. Non, non, nou poko soti. Kisa w wè k t ap fèt? Ou te konnen Bèlin. W ap vin di m rizèz li ankò. Ou te konnen. Ou te konnen, yo te mete yon bagay nan men w. Li vin jwenn moun ap pale poko menm tan. Sa fè w pa pale, yo te mete yon bagay nan men w. Kisa w konnen? Non, w ap mal jwe Bèlin. Yo te mete yon bagay nan men w. Yo te mete yon bagay nan men w. Yo te mete yon bagay nan men w. Wi sè m, pipi m ta pipi. E menm nou menm nan, ou ka frape l de pou li. Lè m pa pou sa pou ou, sa, lè m pa pou mwen touye m la, lè m vin. Nou twò pa bon. Nou pa bon, e pa bon ye, ou pa janm bon. Ou pa respekte manman, ou nan menm nonm a manman. E sa k fè ou pa respekte manman? M te gen manman, m te gen manman. Kès k ap fè ou pa Li te konnen, li te konnen. Bon, sa w konn sa w wè la? Sa w konn abitye fè a vwazen an, e li m wè Kasou ap fè a vwazen an.